Chenn nan men, chenn nan kou, chenn nan pye, chenn nan lespri, daprè listwa depi plis pase plizyè milenè, se te toujou konsa. Petèt jounen jodi a, chenn nan ka pi klasik. Chenn nan an silans pandan l ap fè plis vyolans. Pou yon moun reyalize rèv li yo nan vi an, li dwe prè pou li brize chenn yo. Ou dwe prè pou brize chenn ki nan fanmi w yo. Ou dwe prè pou brize chenn ki nan mitan zanmi w yo. Ou dwe prè pou brize chenn sistèm edikatif la mete nan tèt ou yo. Ou dwe prè pou brize chenn nan relijyon yo, chenn ak moun ke w nan relasyon ansanm avèk li a. Ou dwe prè pou brize chenn sosyete a pandan w ap viv nan mitan yo. Chenn fizik yo di se vre, paske nou wè yo. Men chenn ki pi di a, chenn ki pi vyolan, se chenn konsyans lan, chenn lespri a, chenn envizib la. Pou yon moun reyalize rèv li yo nan vi an, li dwe pran yon pakèt desizyon pou l avanse. Pa konfòme w ak sosyete a, ak foul la, ak gran piblik la. Pran desizyon pou bati yon plan pou demen w. Pran desizyon pou jere lajan k ap antre nan pòch ou. Pran desizyon pou fè pa w yo ann avan. Pran desizyon pou fè tout sa k ap ede w rete an sante. Pran desizyon pou fè sa ke w renmen nan vi a ki konekte ak sa ki andedan w nan. Pran desizyon pou envesti nan tèt ou. Pran desizyon pou envesti nan sa k ap antre lajan nan pòch ou. Pran desizyon pou konekte ak fanmi w, ak zanmi w. Pran desizyon pou sòti nan zòn konfòmis la. Pran desizyon pou pa janm abandone toutotan ou pa reyalize rèv ou yo. Kisa ki chenn pou ou jounen jodi a? Nan syèk sa a, si yon moun pa fokis sou rèv li, sou vizyon l, sou imajinasyon l, sou plan l, sou objektif li yo, se yon moun ki prè pou li rete nan chenn sosyete a pandan li nan yon inivè ki rezève tout bagay ke li bezwen nan vi a. Ou te renmen ti videyo sa? Follow Désir Innocent sou Facebook. Abòne ak chanèl YouTube Désir Innocent.